Moïse Jean Charles. Moïse Jean Charles, pèp ayisyen, fè gwo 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 deklarasyon de gè. Èske Ariel Henry pap pral nan kouri pi devan? Moïse Jean Charles swadizan mande popilasyon an pou yo pran zam. Bagay la gate. Bagay la gate. Humm. Ou pa ta believe that. E se pou la premyè fwa Moïse Jean Charles fè yon tèl deklarasyon konsa. Donk, ann koute Moïse Jean Charles. Nou pa konnen se avèk Ameriken m vin pale, nou pa konnen se avèk Ariel Henry m vin pale, nou pa konnen se avèk boujwa m vin pale. Ki mesaj m vin avè l? Toutan Ariel Henry pale, dechoukay l anwo, dechouke l anba, dechouke l nan mitan. Pèp ayisyen, m pa vin pote vyolans. Sa Ariel Henry ap dirije la? Pa koute moun ki di nou gouvènman sa a pral fè eleksyon. Se pa vre. Mwen, m vin pale avèk nou dirèk. Se wont m wont ki fè m pa di nou pran zam. Se wont m wont ki fè m pa di nou pran zam. Se wont m wont ki fè m pa di nou pran zam. Se wont m wont ki fè m pa di nou pran zam. Men si nou pran l, m p ap di way. La, konpatriyòt, Moïse Jean Charles fè yon deklarasyon politikman palan. Li pa briskeman mande pou pèp la pran zam, men fason li pale a, li di si pèp la pran zam, li p ap di way. Kreyòl pale, kreyòl konprann. Men, nou p ap rete la. Moïse Jean Charles fè yon deklarasyon ke mwen pa tèlman tolere. Donk mwen pral di nou sa k fè ke mwen pa tèlman tolere l. Fòk memwa nou pa kout, nou raple nou an 2004, e lè yo t ap voye Aristide ale, donk nou te pèdi anpil, anpil, anpil endistri Leta. Pou jiska mentenan nou poko ka rekonstwi yo. Nou pèdi Wèch dan le nò ki te konn bay anpil sik, donk si memwa nou pa kout. Ann tande ansanm deklarasyon Moïse Jean Charles fè ke mwen pèsonèlman, ke mwen di ke mwen pa twò tolere. Pa di ou p ap fè sa paske si bank kraze li p ap bon pou ou. Pa di a si biwo leta sa gen pwoblèm li p ap bon pou ou. Men sa m vin di nou. Tande byen wi, jodi a m gen yon tonton, m zanm ak Larisi, m zanm ak Lachin, m zanm avèk Venezyela. Nou mèt fout kraze leta mare fè l pou nou. Pa pwoblèm pou nou. La, kraze mare konstwi la, se yon bagay ke mwen menm pèsonèlman m pa tolere. Donk nou sonje sa k te pase an 2004. Donk nou te konn fè siman, nou te konn fè sik an Ayiti. Depi lè n ap manifeste nou kraze endistri leta yo, nou poko ka janm gen yon endistri ki vin konstwi nan peyi a. Nou toujou ap achte siman aletranje, nou toujou ap achte sik aletranje ki pa bon pou ekonomi pèp la. Ann tande ansanm kèlke analiz Theriel Thelus t ap fè sou Moïse Jean Charles ansanm avèk Guy Philippe. Èske nèg yo se viziblite pou tèt yo y ap chèche oubyen èske se pou peyi a vrèman vre nèg yo ap batay? Ann tande ansanm. Jean Charles Moïse. Kisa, gad, bon, gade imaj sa avè m sou ekran epi di mwen, kisa k chanje nan reyaksyon Jean Charles Moïse? Anyen. Jean Charles Moïse pèdi bagay sa depi yon bon ti tan. Dayè m se youn nan nèg ki te di m pa konprann Jean Charles Moïse pa rapò ak pouvwa Ariel la pandan 1 an. M sonje sou Jovenel Moïse, byen ke te gen plis nèg ki swadizan te nan opozisyon, se prèske chak jou te gen manifestasyon nan peyi a. Pa genyen ankenn fèt istorik ki respekte, ankenn dat istorik nan yo pa t respekte pou genyen des journées de manifestation anti-gouvernementale. M sonje le fameux André Michel, ki kalite deklarasyon ensandyè misye konn fè kont pouvwa Jovenel Moïse la. Alòske ce même André Michel, se yon ti moso l t ap bouske nan gato a. Pretextant ke se partage de responsabilité. Pa gen pwoblèm ditou. Nèg yo di se konsa politik la fèt nan peyi a. Bon, nèg sa yo gon jan yo etidye politik pa yo a, gon jan yo fè l. Guy Philippe te an prizon, misye debake an Ayiti. Depi lè misye vini, misye fè pè a yon seri de nèg politik. An patikilye Jean Charles Moïse ki rete sèl grenn nèg nan ansyen yo k ap goumen sou tèren politik la. Anpil lòt nèg ki t ap kòmanse fè ti fòs, lefè ke yo tonbe anba sanksyon Kanada, Etazini, Loni, gen anpil ki oblije antre tèt yo, ki pa pale ankò sou moun. Jean Charles Moïse, se te sèl nèg ki te rete sou tèren politik la. Guy Philippe, misye vini, misye fè Jean Charles Moïse pè e trè pè. E m te di sa isi a. Jean Charles Moïse pase prèske 1 an, misye pa t janm vrèman pran pozisyon kont Ariel Henry. Se nan dènyè minit yo, dènye moman yo, lè nou sonje te gen dosye, lit Kitel, etc. Se nan dènye moman yo, pral gen kèk mouvman ke Jean Charles anonse kont pouvwa an plas la. Silans Moïse, anpil moun t ap kesyone l. Lè Guy Philippe retounen, Moïse petèt ap swiv Guy nan demach li yo. E Guy ap pran yon dimansyon pou l montre ke li se sèl lidè t gen nan peyi a pou lenstan. Byen ke m te di sa, moun k ap swiv Guy yo pa swiv misye paske l se yon lidè. Yo swiv lide misye ap pwone a, ki se lide revolisyon, ki se lide chanjman. Eben lasosyete, Jean Charles Moïse li menm, ki santi ke si l rete dèyè nèt, li ka efase sou sèn politik la. E dayè, sa m ap di la li fò men se yon verite. E m sonje sa te egziste menm nan opozisyon, antre giyimè, ki te gen anfas phtk alepòk. Kèlkeswa nèg ki anonse yon mouvman de pwotestasyon, si Mòy pa ladan l oubyen pa li k anonse l, li fè yon jan kanmenm pou l vin a yon bagay, pou l kreye yon lòt bagay. Paske Moïse toujou mete nan tèt li, li se sèl lidè, e yo di, li se lidè karismatik pèp la, e sa m tande timoun li yo di. Sa vin fè ke anpil fwa, fòk genyen sitiyasyon sa yo pou Moïse kapab egziste politikman. Se yon verite. Ou ka twouve sa fò, men se yon verite. Fòk gen kriz politik nan peyi a menm pou Jean Charles Moïse kapab egziste politikman. Paske fòk gen matyè pou l kapab egziste. Anpil sòti Mòy yo, pafwa yo plis sanble divèsyon ke bagay serye. Alòske nou nan yon kontèks politik, yon kriz sosyo politik e ekonomik, kote ke n bezwen bagay serye ki òganize. Guy Philippe anonse yon revolisyon se ke mwen m pa kwè ladan l. Paske gen anpil antesedan, gen anpil koze, gen anpil bagay. Men, m pa kòmsi kanpe anfas li non plis. Paske pouvwa ki la a, li p ap regle anyen ditou. Si yon nèg santi l gen ase eleman pou l debarase peyi a de se pouvwa, pou l debarase peyi a de Ariel Henry, anken pwoblèm, okontrè, peyi a t ap remèsye moun sa, t ap di l bravo. Men mwen menm, m toujou kesyone de bagay k ap fèt ki pa twò klè, paske gen moun ki antoure Guy Philippe, m wè se menm ekip phtk ki plis enterese. Kòman majorite moun k ap pwone revolisyon, se menm moun tèt kale n ap denonse depi plis pase 10 lane? La a m on ti kras enkyè. Paske si n ap pale de revolisyon, de chanjman, m pa ka wè se menm moun tèt kale n ap denonse depi kèlke tan, epi se menm moun sa yo ki ap fè manifestasyon nan lari, etsetera, k ap pale de revolisyon. Sa, m on ti kras gen enkyetid sou sa. Sepandan, Moïse Jean Charles, gade Moïse pou wè. E dayè, gen yon lè m te di Moy, m te di l sa menm an prive. M te di Moy, li pa pridan pou w ap aji konsa. M sonje nou t al kouvri yon manifestasyon Okap pou avèk Moïse Jean Charles. Epi, lè l rive, malgre te gen yon pakèt lidè ki te vin sipòte l, epi se menm bagay la, monte sou kou yon nèg, fè pote l, fè grimas. Sa yo se cho yo ye. Sa yo se cho medyatik. Bagay sa yo, se pou la konsomasyon dè medya. Se pou la konsomasyon dè rezo sosyo. Se egzakteman sa yo ye. Dayè li pa pridan. Ou pa konn kiyès ki ènmi w. Nan mitan pil kay sa yo w ap pase a, ou sou tèt ou anlè, etsetera. Ou pa konn kiyès ki ènmi w nan blòk la. Li pa pridan. Tout bagay sa yo, se cho yo ye. Paske nan kontèks nou ye aktyèl la, se pa cho n ap chèche. Se yon nèg ki ka pran yon desizyon si n ap fè yon bagay pou n fè l. Sepandan, Jean Charles Moïse, misye fè yon entèvansyon pami plizyè bagay ke l di. Petèt demen, m a fè n tande yon ekstrè pi long nan entèvansyon Jean Charles Moïse. Misye di yon bagay, ou gen dwa analize l nan plizyè fasèt. Paske ou gen dwa di wi TT, nou bouke vre, etsetera. E atansyon, e m te di sa. Moïse fè yon deklarasyon ki se menm deklarasyon André Michel te konn fè sou Jovenel Moïse. Lè l te di, si Jovenel sesi, n ap redui peyi an sand, e menm sou sè sand yo, n ap konbat Jovenel, etsetera. Alòske se te blòf, se te bobin, André Michel se manje l t ap bouske. Kou l jwenn yon ti manje, epi w wè André Michel se premye abolotcho k ap defann pouvwa ke l t ap denonse dan le tan. Sa di nou jwenn bagay sa yo deja. Jean Charles Moïse jodi a misye deklare, se ke mwen menm denonse, e w ka di sa w vle. Paske mwen se yon sitwayen e m onèt ak tèt mwen. Ayiti kraze deja. Dayè gade kote mwen ap pase la lakay li. On kote tou sal. On pil vye, dayè fatra anvayi vil la. Sa di nou, nou bezwen anpil men pou n ta refè vil Okap. Yon vil istorik. M ap gade antre ba, antre baryè boutèy, kè m fè m mal. On vil istorik konsa, tankou se kay Kap Ayisyen, ki se lakay Jean Charles Moïse. Jean Charles di ke, e ou konn sa k dwòl nan Ayisyen, e sa k fè m di w Ayisyen, se yon sosyete pafwa pou w obsève, m pral fini la. Tande byen la sosyete. Jean Charles Moïse di ke sa k pral gen Okap nan jou yo, se kòm kwa misye ta vle di w manman pitit mare vant. Bagay la p ap dous. Misye di, n ap kraze peyi a, nou mèt kraze peyi a, e m ap ede pou nou rekonstwi l. Moy, ban m di w yon ti bagay. Si w te zanmi m, m t ap di w sa an prive. Men kòm se yon deklarasyon piblik, m dwe kòmante l piblik. Paske w pa zanmi m. Lontan, men ou pa zanmi m sa fè kèk tan. Paske fanatik ou yo di w m ap pale w mal, ou pa zanmi m. M t ap di w monchè, ou se yon lidè anpil moun apresye, mete yon ti dlo nan diven w frè mwen. Paske yon peyi deja depatcha, peyi a fin kraze, pa gen anyen nan peyi a, epi w di pou yo pou yo kraze l epi wa ya wa ede yo rekonstwi l. Bon, jan n ap gade, bon gade kote w ap mache la Mòy. Si w te ka ede konsa, w te ka ede la deja pou w ta repare ti wout sa yo Mòy. Gade fatra. E pa mantò m ap bay non. Gade fatra la Mòy nan vil ou a la nan Kap. M panse premye sa w t ap fè si w te ka ede rekonstwi, se ta ede leve fatra nan vil la dabò Mòy. Sa di, yon peyi t deja kraze, bon, lè yon nèg tankou Mòy, ou pa kab repete ti bagay André Michel, e sa k dwòl la, malgre nèg la pale kreyòl wi, gon fanatik, gen fanatik misye t vin kòmante anba ti pòs mwen sou Facebook ki di o e pa sa l di non, gon nèg ki di o se leta, ki leta, gen leta? Ebyen, kòm zòrèy ou genlè, fò w netwaye l tou papa, tande Mòy, kote Mòy? Lidè karizmatik la, Moïse Jean Charles, n ap raple, jodi a se lendi 29 janvye 2024. Bon, senatè, kòman w santi w jodi a, piske nou wè tout popilasyon akonpanye w nan vil Okap? Sa k pral pase Okap? Lemonn antye pral tire leson. E m mande moun yo, yo mèt kraze peyi a, m ap ede refè l depi Ariel Henry nan tèt peyi a. Se sa nou vle. Non, non, tounen l ankò Ti John. E n ap mande moun yo, n ap kraze peyi a, e m a ede nou refè l. Fòk Ariel ale. Men diskou sa yo n tande yo deja. E se sa m t ap di menm pou Guy Philippe. Paske si n ta vle fè yon revolisyon, gen de bagay Guy ap di, pa t ap di nan radyo non. Ou pa, menm yon atak ki fèt nan yon seri de peyi kote w tande tanzantan atak ap fèt, nèg yo pa pale non. Yo fè atak la, apre sa yo revandike atak la. Sa di gen de bagay, si e pa sou blòf nou ye, se pa nan radyo, nan medya n ap di yo non. Sa di, lè w fè yon deklarasyon konsa Moy, sa ka vire kont ou wi frè. Bon, an nou imajine, èske w konnen menm, bon, m pa vle di sa konsa, men, e, bon, an m kite sa. M kite sa m t ap di a papa, paske, talè gen dwa di se ide m bay pou nèg fè deblozay. Men, ou pa pridan non papa. Hein, ou pa pridan non frè mwen. On peyi deja depatcha nan men nou. Mwen menm, ou konn sa m te met nan tèt mwen? Piske moun yo di y ap fè revolisyon, m te met nan tèt mwen ke Jean Charles Moïse t ap lanse yon mouvman. Kòm elit lidè a, l pa ka di l pral rejwenn Guy Philippe, men l t ap mande Guy ouvètman. Paske li tante di sa semèn dènyè, men l pa di l ouvètman. Li pè site non Guy a. Ebyen, nan moman n rive la, pa gen ipokrizi non, papa. Si w estime Guy ka pote yon plis nan batay la, m panse ou t ap di ke, ebyen, ou kite bra w ouvè la a, w ap mande Guy. Ann nou bliye tout kontansye yo, ann bliye bagay 2004 yo, ann bliye yo, ebyen Guy, rejwenn mwen nan batay la pou n chavire pouvwa a. Men se le mwa. Se pa sa. E konesan lòm, li p ap fè sa. Se pa tire leson. E m mande moun yo, yo mèt kraze peyi a. M ap ede refè l depi Ariel Henry nan tèt peyi a. Se sa nou vle. Sa w wè ki pral pase la jodi a. 9 janvye 2024, bon, senatè, kòman w santi w jodi a, piske nou wè tout popilasyon akonpanye w nan vil Okap? Sa k pral pase Okap? Lemonn antye pral tire leson. E m mande moun yo, yo mèt kraze peyi a. M ap ede refè l depi Ariel Henry nan tèt peyi a. Se sa nou vle. Sa w wè ki pral pase la jodi a, nou se plizyè milye de moun ki pral pran lari. Nou apèn lage. gen pwoblèm non. Non, pa gen pwoblèm non. E peyi nou se pou nou li ye. Nou ka kraze jan n vle dayè. Ok? Bon, alò gen moun ki gentan di ke mwen gen anpil atik ki di ke Moïse Jean Charles li fè incitation à la violence. Bon, si e sou sa, mwen m gen dwa toujou denonse deklarasyon an, men si e pou vyolans, n ap fè vyolans sou pèp la chak jou tou. Men lè w se lidè, avan w pwononse yon mo oubyen gen de pawòl avan w di yo, fò w reflechi ak konsekans yo. Paske nenpòt deblozay ka pete, epi yo lage l sou do w. E w p ap gen ren pou pote sa. Si se yon revolisyon vre n t ap fè, nou t ap met tèt ansanm ak tout nèg ki vle fè revolisyon an, n chita antre nou, epi n defini yon plan. Si m ta mande w Jean Charles Moïse jodi a la, dayè w fè deja, nan yo te vin nan yon KPS, pitit timoun yo manke bat mwen pou bay KPS, kot KPS la pase? Timoun yo manke bat mwen pou KPS la, kot KPS la? Tout se foulay n ap fè mesye. Si n te serye, dayè si m ta mande w la a, ki plan w genyen aprè 7 fevriye, kòman sa pral pase, ou p ap ka di m, paske w pa gen ankenn plan vre, si wi, w ap di wi fò l ale, wi, epi ki plan w genyen? Sa rive deja sou pakèt pouvwa. E sa fè n gen dwa toujou wè m pa nan menm liy avè nou, paske m pa antre nan lide tèt bese nou yo. Si m te konn fè l avan, m p ap fè l ankò. Paske pou w fè yon batay, fò gen yon plan ki defini e fò gen estrateji. Se menm ti bagay yo. Ale nan manifestasyon, bay yayad, leve w anlè, pale nan medya, o n pral, ou pral, epi anyen pa rive. Tout se manti, tout se bobin fil. Pa gen pwoblèm non. On jou na konprann m ale. Bon van m pral nan lè a la. E sof ke n ap kwaze demen si Bondye prete n lavi pou nou fè yon ti pale davantaj sou dosye k ap brase bil peyi Dayiti. E m a fè n tande anplis yon ti ekstrè nan diskou Jean Charles Moïse fè jodi a. Paske kanmenm fòk peyi a tande sa lidè a pale. Men anpil fwa Moïse sòti nan yon seri de mouvman, se pa pou kore mouvman an, men se pou kreye plis divèsyon. E sonje m te di sa. E malerezman gen yon pakèt timoun ki ap swiv li, timoun li yo, ki pa vle mete granmoun sou yo pou yo konprann sa k ap fèt lan. Yo tout pote boure tèt bese, tonbe joure, di betiz, etsetera. Alòske yo pa kanpe sou anyen. Yo pwouve sa deja, yo pa kanpe sou anyen, men yo la pou atake san konprann. Pa gen pwoblèm. Kòm ou mande pou kraze peyi a, wa refè l. Alòske m t ap gade bò lakay ou nan gouvènman lakay, m ap gade kòman Milo ye. Kòm se si ke fò w prezidan pou refè l, ebyen bon m di w yon ti bagay avan m ale nèt. Lòske w konseye kraze e lè w vin opouvwa pou refè, ebyen w p ap janm ka refè paske w pral gen twòp bagay sou do w. Okontrè, se bat pou pwoteje. Ou konn kiyès ki sib la. Dèyè zafè de ou pral kraze, sa t gen Okap. Sa t gen, bon Okap, malgre gen ti ba, tanzantan gen ti bagay wi, men se youn nan kote t pi safe nan peyi a wi. Sa di lè yon nèg di m w ap kraze Okap, kraze Jeremi, kraze Miragwàn, kraze sesi, kraze sela, sa t gen nan zòn sa yo vre? Se kote moun ap chèche pou yo al pran ti refij yo. Se Pòtoprens konba ye. Kounye a w pral di, oh e la gang yo ye, men byen si se la t konba ye, paske se la ki bloke tout depatman peyi an, se la t fè moun pa ka fonksyone byen. Donk sib la se pa Okap li ye. Sib la pa nan Nò, sib la pa nan Sid. Paske m di n sa deja, nou pa anfas on pouvwa ki eli. N ap andikape malere malèrèz ki pa ka achte on pen pou yo manje nan vil pwovens yo. Lekòl pa fonksyone. E m felisite Jakmèl ki fè on travay de sitwayen. Yo bay timoun yo al lekòl 3 oubyen 4 jou, epi yo pran rès jou a pou fè manifestasyon. Epi nan wikenn, yo nan danse kanaval. Se yon peyi difisil. Men lè n bloke lekòl, bloke tout bagay, nou kontinye ap fòme yon jenerasyon timoun sòt nan peyi a, pretèkstan ke n ap fè batay alòske nou tout ap regle zafè nou. Timoun pa nou aletranje ap byen mennen. Pa gen pwoblèm. M t ap dakò avè nou, yon vrè mouvman revolisyon. Men sou baz nou pati a manti. Se tout nèg k ap chache vizibilite pou yo vann tèt yo nan fason pa yo. Pa gen ankenn revolisyon vre k ap fèt. Sinon, m t ap jwenn yon Jean Charles Moïse ki fon yon konferans de près ki mande Guy Philippe piblikman rejwenn li pou n jete Ariel Henry. Men sa k ap fèt la e foulay. Dayè, si w te ka fè l deja, w t ap fè l deja. Yo rele sa yo divèsyon e TT p ap antre ladan l. Ke w vle l, ke w pa vle l.